leve nou wè ke rebèl la ki se Rutshelle Guillaume ki gen yon albòm ki soti, epi jounen jodi a la ki parèt avèk frè l. Gen yon pakèt moun k ap di konsa ke atis la te gen dwa pa t janm parèt ak tout fanmi l sou Facebook. Men kijan fè l te konn montre sè l yo? Kijan fè l te konn ap poste sè l yo? Yes, yes, li te konn ap poste sè l yo. Poukisa l te konn ap poste sè l, l ap di konsa ke men sè l, men sesi, men sela. Yo menm yo panse kòmsi se rayi yo rayi l. Non. Lè ke mezanmi nou gen yon fanmi nou Ayiti, lè ke nou gen de seri de moun nou, men tankou n ap pran rebèl la. Rebèl la se yon moun ki pa pale kreyòl, li pa pale anglè, li pa pale ankenn lang. Men jan konpòtman w ye, ou te ka fè fanm ou pa pale ankenn lang tou, paske rebèl la pa pale kreyòl, li pa pale anglè. So lè l ap pale se on jan, on jan. So, frè w mouri jounen jodi a ou parèt ansanm avèk li, wi ou tris se vre, wi ou nan lapenn se vre, nou tout nan penn nan ansanm avèk ou, men nou pa t konnen l. Jan w te konn ap di sè w yo happy birthday a, ou te ka di frè w la happy birthday tou, lè a nou te ka konnen. Gen moun k ap di bagay m pa konnen. Men l te konn poste sè l. Bon, wè bagay m pa konnen. Mwen bon, m pa t menm te konn sa menm vrèman vre. So mwen menm, Wi, li te konn m pa janm konn, bon mwen menm, m pa swiv Rutshelle li menm pou m konnen si l konn poste fanmi l, men m konnen li konn poste pitit li avèk manman l. M pa konn pou lòt moun. Li te konn poste sè l, li konn poste sè l. M pa konnen kòman m ap fè, m pral chèche l. Li konn poste sè l, li gen yon bèl ti dam ki sè li, ki rele Guillaume, ki sa, sa l te poste l avan yè la pou l ap di l happy birthday. Oh, e te gon Guillaume te byen avè vrèman nan Brooklyn nan la, bò lakay mwen li te rete, m pa konn kòman, m pa konn si l rele. M bliye non ti dam sa vrèman vre. Yeah, ti dam sa, yeah, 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 m konn, ok, m konn ti dam sa. Yeah, li poste sè l. Paske moun sa yo, paske moun sa yo laba. Yeah, li poste sè l, li poste tout sa, men frè a m pa t konnen. Men jounen jodi a, pa jounen jodi a pou y ap vin di m konsa, pou w ap ekri, kè w ap dechire, kè w ap sesi, kè w ap sela. Bon, moun nan mouri, l mouri nèt. Depi w mouri, ou antò nan lavi. Epi nan, epi pou kounya la menm, pandan lanmò sa, moun nan poko menm antre nan mòg. Moun nan poko antre nan mòg, yo poko menm pouse tiwa mòg la non. Zizi Natacha Lafontant parèt a zèl li, kachap li, anleve rebèl la. Men rebèl la pa konn poste sou Facebook. Tann mwen, tann mwen, manti, kòmsi, e pa vre, se gade bagay m pa wè mesye, kòman, banm pale aprè. Ok, mò a poko, yo poko pouse tiwa mò a nan mòg la pou l al glase. Zizi Natacha Lafontant parèt li gentan ap mande kachap zèl pou Rutshelle. Rutshelle Èske se Rutshelle ki voye mande? Tann, tann, fò n pa bagay tout non, èske se Rutshelle ki di l fè kachap la pou li? So kachap la pou ki rezon, pou ki bi, ki objektif kachap la menm? M tande pou l onore atis li ki gen moun ki mouri. So onore atis lan se fè yon zèl avèk yon kachap pou li. Se ramase yon kòb pou li. Zèl kachap, epi moun nan se yon lanmò l genyen, pa gen onore la. Zuzi an di bagay la li pa menm konnen, w ap onore yon atis, onore yon atis se lafèt, se lajwa. Moun nan nan yon tristès pa gen onore la ankò. Pito Zuzi a te di konsa ke li te vle sipòte, men si w se yon Zuzi w ap sipòte, ou pa bezwen mete l sou Facebook la pou nou. Prefere w te di fanatik yo kontinye achte albòm nan, fè kè l kontan menm lè l nan tristès, ou menm ou pran yon 2, 3 mil dola, ou voye l sou zèl rebèl la. Ou konprann sa m vle di w la? Ou mete zèl ou, ou parèt ansanm avèk zèl ou, moun nan poko menm antre nan mòg lan, so ou gentan parèt ansanm avèk zèl ou, ann sipòte Rutshelle Guillaume ki gen moun mouri, ou pou fè live ankò, ou di ou onore atis ke ou vle. Kounye a si gen zèl ki fèt sa vin sanble kòmsi, bon, m pa konnen rebèl la gen dwa, bon, si rebèl la, bon, si. E si rebèl la son pòv li, I don't know. Rayi chyen an di dan l blan, rebèl la pa pral mande manzè pou l fè l pou li. Èske w konprann? Rebèl la pa pral mande Natacha pou l fè sa. Paske si moun nan gen lanmò, m panse moun nan se kriye l ap kriye, li pa menm panse avèk zèl. E w ap wè gen anpil moun ki fache, ki di ke Rutshelle pa mande bagay konsa, w pa gen dwa fè sa. E vrèman vre, m pa wè rezon pou gen sa. E pa zèl la kachap la k sipòte moun nan. Ou konprann? Se pa sa k ap sipòte moun nan. Moun nan gen fanatik. Yo te lakay yo manje yo bwè, so. Bon, èske ou pa panse kòmsi non, paske ou pa ka kouri di sa, se pa Rutshelle ki di l fè l, se sa m bezwen konnen. Yeah, moun nan gen fanatik li, fanatik li konn kòman pou l sipòte atis li, fanatik li konn kòman pou l bagay, si ou pa manadjè li, ou pa gentan kapab kouri monte ann sipòte pou fè live ankò kote w fè live ou di w ap onore atis tou. Onore atis pa mean nothing nan paske moun nan li sa l ap fè pou onore l la la. Kisa w ap fè pou e nan konsa w pral wè moun nan pral yo pral wè se kòb la èske kòb la se pou antere frè a èske Rutshelle pa ka antere frè l? Men pandan se tan pa bliye gen lòt medya k ap gade gen moun yo tèlman renmen ki tèlman renmen Rutshelle fò pa panse kòmsi pou Natacha panse lòt moun yo pral kontan ak stinking fè a. Non kòb sa tande byen m konnen gon Guy Wewe tèlman renmen Rutshelle. Pou mwen kòb sa ta. sipoze ramase jis pou fè antèman frè a. That's it. Men m pa wè kote ou pral onore moun nan. Kisa, onore l nan pou kisa? Onore frè a? Non, non, m panse ke, non, m panse ke kòb sa m pa kwè pou onore. Genlè pou antere frè a. Franchman. Ok Ralph, listen, menm si se ta pou onore, menm si se ta pou antere frè a, kite fanatik yo aji jan pou yo vle, se Natacha pa manager. Natacha pa manager, ou pa gen dwa parèt avè nou, e premye sa w pa. M pa konnen, lè gen moun ki rele, ya konn si se vre, m pa konn si Natacha fè sa. M ap voye yo ba ou, wi, moun yo pral rele, y ap di, pou ta just di, ou te ka mete senpati ansanm avèk rebèl la, that's it, yeah. Men premye sa w mete se zèl la, cash app la, al sipòte bagay, Natacha, Natacha renmen lajan twòp. Natacha ap montre moun yo, ou s on zuzu nan bouch, pa gen anyen vre, Natacha, Natacha tout bagay. Menm lè mwen menm kite m pale wi King nan, menm lè m konnen, Natacha tout bagay. Natacha e li ki gen kanntenè, Natacha gen dlo, Natacha machann rad, Natacha mone, Natacha sesi, Natacha sela, Natacha al bay kòb, Natacha nan makèt, Natacha gen lajan, Natacha gen kay, Natacha fèk achte tè, Natacha dis, Natacha dat, Natacha ap kale je l anba lay, Natacha ap di w konsa ke pastè, pou yon pastè ap preche legliz li mande ki moun ki konn jwe bòlèt, Natacha di l leve men l, pastè a di desann non Zuzu, desann, desann non, desann non. Epi pandan l ap danse konsa, gon frè legliz k ap danse, fich bòlèt li tonbe, li bese l, ramase l pou li, li di l konsa, a m te di pastè a m konn jwe. Men gen manti yon moun pa kanpe non like pou l bay. Pou pastè a di w desann mon cheri, ou menm ou s on moun ki twò kare, desann mon, an m di w legliz raz. An m di w legliz pou pastè a di w desann mon, ou twò kare, ou twò kare, desann mon. Natacha lè l ap bay manti depi w ap gad figi l li gon bagay li fè w kòm nou pa wè figi m ti Natacha gon bagay li fè w rale souf li. Li rale souf li. Kite m pale wi king nan kite m pale. Li rale souf li. Men tande byen, m panse ke, tande byen. Bay manti yo. M pa renmen moun ki gamez konsa. Se Natacha k tout bagay nan Facebook la. Bon, tande byen, tande. Si Natacha li fè zèl la tout bon, èske zèl la, èske zèl la se pa. Li desann pòs la, li desann pòs la, m pral voye l pou ou. Ok, tande byen. Si li fè zèl la cash app la m pa konnen, èske se pa nimewo Rutshelle li mete? Gras, menm lè l te met, bon li di se nimewo Rutshelle li te mete. Se sa l di, li di se nimewo Rutshelle li te mete. Menm lè li te li met nimewo Rutshelle, men se pa lajan ki enpòtan pou atis la nan moman, se frè l li pèdi. M pa konprann si w konprann non Ralph. Se menm jan pou gon moun ki mouri. Premye sa yo mete sipòte Ralph nan lajan. Men e moun ou pèdi an lajan sa ka ranplase l? Èske w te di moun tou ou pa ka rantere fanmi w? M pa konprann si w konprann non. Mete senpati, tout moun ou pral wè senpati, senpati, senpati. Kan antèman an kòmanse pwòch, m te ka konprann sa. Men Ralph moun nan poko antre nan mòg premye sa w mete se lajan zèl cash app. Ou te mèt te mete nimewo manman Rutshelle wi. Sa mezanmi nou konnen e sak fèm pale konsa nou konnen ke Natacha se zanmi e Rutshelle ye nou wèl lakay li so si Natacha fèl fòl gon feu vert e sa m panse. Bon wi fòl gon feu vert paske Natacha tèlman renmen bay manti tou mezanmi anfen pase mwen m pa Natacha Natacha di konsa ke manager Florence lan voye. Non mezanmi Nou pa ka trust, se pa Rutshelle ki di l fè l, m pa konnen. Rutshelle pap mande l li. Rutshelle twò bagay pou sa. Menm lè kòmsi w pa fanatik yon moun, men w ka plede pou yon moun. Konprann? M pa kwè Rutshelle premyeman nan kriye jodi an la pandan l ap mete ke kè l ap rache a la se Natacha l pral ekri l ta di mete zèl li. Natacha gen dwa fè l pou sou moun. Men pito Natacha antanke Nou te ka tann nou te ka tann nou 8 jou, bagay la poko gen 24 èdtan vre non mezanmi. Vwala ok, kounye a w rejwenn mwen. Ou poko gen 24 èdtan, sa w bezwen gentan met zèl fè. Ann tann vandredi rive, ou te ka mete l, nou pa t ap gen pwoblèm. Vandredi te ka rive, samdi rive, ou di men zèl atis la. Si se kòb ki pa gen pou antere frè a, epi moun Facebook ka va ede. Egzakteman, lè fini tou se menm jan an. Se menm jan bagay Ti Joe ak pase a wi Ralph. Natacha pat manadjè, ou pat wè l t ap onore Ti Joe byen onore. Si l te onore Ti Joe l te fin voye Ti Joe l te fin voye 1000 dola l te kanpe la l te fini wi. Men lè yo gade yo wè Natacha pran pòz manadjè l pran ekstansyon. Non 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 tande jounalis la. Si l ranmase kòb la fò l voye l. Fò l voye l ba Ti Joe li resevwa l. Wi l te ba l 1000 dola wi. Ebyen so li ranmase l li ba li l. Aprè 1000 dola an pakèt cash app ki te voye ankò pou fèt la wi King nan King nan pa sou Facebook non Jezi. Ebyen mwen sa m ap di w. M konnen bon, misye te moute resi 1000 dola, li te resevwa, men m pa konn si gen lòt kòb ki te ranmase toujou. Non, aprè. bezwen yon vès pou icon mwen. Konbyen kòb? 10 000 dola, gen youn 20 000 dola. Ban m sa 20 000 lan. Se yon icon, l ap fè live. Bon, li te pran twòp ekstansyon nan bagay la, yo gate sa nan men l. Yo kanpe fèt la. Men lè l te fin voye 1000 dola, si l te poze, tout bagay t ap fini. Ou onore atis ou jan pou onore l, ou fè yon bèl jès, ou fè yon, men kounye a